Pi gwo kesyon yon animatè poze yon atis solo jodi a, se kilè l ap jwe full band. Yo te poze Pierre Jean kesyon sa a. Roody te pran nan pyèj lan, e nou wè sa k te rive Baky nan Konpa Kingdom. Senders, nou wè sa k ap pase l jodi a. E menm nèg sa yo k ap mande w pou fè full band nan, se menm yo menm ankò demen k pral kritike w. Nan mache entènasyonal la, yo pa vann full band, yo vann yon sèl moun. Pou jwe full band, se si gon gran konsè k ap òganize, e moun k ap òganize l lan, li mande w men sa l vle. E lè sa ou menm ou ka itilize konsèp full band nan. Men nan mache pa nou an, atis ki solo yo, li pa nesesè pou yo jwe full band nan vre. Paske nou pa gon trè grand mache ke sa. E m pa wè poukisa jounen jodi an, nou toujou ap egzije atis yo pou yo jwe full band. E lè nou mande yo pou yo jwe full band nan, lè fòma a p ap mache, se menm nou menm ankò k pral detwi yo. Mwen panse ide a pa bon. Mèsi tout moun. Non pa m se Black G, n ap rekwaze ankò.